3 boul dat di jou 9 septanm 2024 lan la, fanatik yo kòman nou ye e mwen espere ke nou anfòm e ak gras kreyatè la e m panse ke n ap lite kanmenm, ou konprann? Donk la fanatik yo e tout glwa, tout lwanj se pou kreyatè la zanmi m, nou dòmi, nou leve e sa se yon viktwa ke li ye. Donk e n ap di kreyatè la mèsi pou sa zanmi m paske 2 je nou an kapab prezan la, l ap pote videyo boul cho pou nou, boul dat di jou e nou menm tou nou kapab prezan la n ap vizyone videyo a. So zanmi m, avan w sòti, sonje priye. W ap antre, priye zanmi m. Ou konprann? E soyez rekonesan. M panse li enpòtan, sa ekstrèmeman enpòtan. Donk, nou nan lari, nenpòt bagay ka rive. So, ou wè w sòti, ou rantre. Pa menm yon très cheve nan tèt ou pa deplase zanmi m. Di kreyatè la mèsi. Ok? Donk, e fanatik yo, e la, e maten an la zanmi m yo, n ap kanpe avèk 3 boul dat di jou. Yè misye, boul dat di jou pa fè yap non. Tèlman bòlèt la sere yè, gade boul dat di jou pa fè eyap. Men kòm nou konnen se dimanch tou, m te gentan avèti nou sa, metòd ki sèvi nan dat, alò, nan semèn nan, but nan wikenn nan li pa sèvi, nan fen semèn nan li pa sèvi. Ou konprann? But yo konn gen tandans chanje bagay yo, men sensèman, e yè, sa fè m uityèm fwa zanmi m pase e jounen blanch, yo. M pran san m, m pran tan m jodi an la, pou m wè kòman m kapab enpoze m sou nèg yo. Ok? Donk, e fanatik yo, nou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 509, se yon gran plezi pou mwen pou m di nou byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou nou rete konekte avèk Ti Tato 509, se abòne epi aktive klòch de notifikasyon nou, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, pou nou kapab toujou jwenn notifikasyon lè m lage videyo bouch yo e lè m ap bay rezilta yo an dirèk zanmi m yo. E answit fanatik yo, nou konnen ke li trè enpòtan pou DG Ti Tato 509 pou nou toujou jèm videyo yo. Pa pase san nou pa jèm videyo paske nou konnen se alèd de kantite jèm ki pral gen sou videyo yo so w ap evalye efikasite travay la nan zye pa nou. Wi, m konnen sè dènye tan la a, bòlèt la ap make nou seryezman. Wi, m konn sa. Men, sa pa fè, e, bon. Gen sa tou, gen sa. Gen sa. Ou konprann, gen sa. Antouka, fanatik yo, e ann ale la zanmi m yo, n ap kanpe avèk pwent loto yo avan, men jis avan zanmi m, ban m fè nou pa de gran, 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 gran aplikasyon sa a, gwo bout tonton aplikasyon sa a ki se avantaj pa m zanmi m. Ok? Pi gwo bòlèt ann Ayiti a, ebyen ou menm ki ap viv ann Ayiti zanmi m k ap jwe bòlèt, ebyen toujou jwe bòlèt ou sou avantaj pa m zanmi m. Ok? Telechaje aplikasyon an epi enskri sou li. Lè w ap enskri sou aplikasyon Avantaj pa m nan, antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou w kapab jwenn 50 pwen gratis zanmi m. Se sèl avantaj pa m k ap ba w avantaj sa yo. Avantaj pa m zanmi m, se avantaj pa w li ye. Antouka, e ann ale la fanatik yo, nou menm ki ta renmen antre nan VIP Ti Tato 509 la, Ebyen, ekri m nan nimewo sa non zanmi m, +1 809 205 70 83, +1 809 205 70 83. Pa bliye zanmi m, lè w nan VIP Ti Tato 509, ou jwenn mwens boul e se si w jwenn boul ou avèk presizyon. Tande byen, lè w peye pou antre nan VIP Ti Tato 509 zanmi m, ou pa gen pou peye chak mwa. Non, ou pa gen pou peye chak mwa. Ou peye pou antre nan VIP a, ou ladan nèt. Ou jisteman genyen pou respekte prensip gwoup la. Fason gwoup la li menm li fonksyone. Se sa sèlman k ap fè ke ou toujou fè pati de gwoup VIP Ti Tato 509 la. Ok? Donk la fanatik yo, e an nou pase avèk e 3 boul dat di jou la pou maten an la. Ebyen, pwent loto nou gen pou maten an la zanmi m yo, nou gen 0, 7, 8. Nou deja konnen prensip la deja, se itilize chif sa yo pou nou fè loto 3 chif zanmi m. Ok? Donk la fanatik yo, nou genyen premye boul nou la ki se 85. Wi, 85 zanmi m se premye boul nou la kòm boul dat di jou paske la se yon boul ki sòti, alò ki ta sipoze sòti de jodi an rive jiska demen pou ta fè koze. Donk la, nou genyen la 85, ebyen ki gen kòm boul ki rale l, li genyen 32 ki rale l, nou genyen 14 ki rale l, nou genyen 64 ki rale 58 85, e lè nou vin genyen la nan Florida, e 57 ki tonbe, nou fè, depi nou fè plizyè sou 57, ok, l ap ba nou egzakteman 58. E pa la swit nou pral vin jwenn 49 ki se boul menm fanmi avèk li, paske si nou di 4 plis 9, li pral ba nou 13. E pa bliye, yè maten yo te gentan bay 31, e yo te bay 08 tou. Donk kounye a la, piske la nou fin di fanmi 13 yo gentan ap mache, pa bliye yo te gentan bay 67, ok, yè nan maten tou yo bay 67. Donk sètadi la, yo bay 67 la akonpaye de 25, ok. E yo bay 60 nan maten. Yè maten. Ok? Donk tout boul sa yo zanmi m se boul yo ki rale 58 85. E la tou, nou gen 81 ki rale l. Donk lè nou di 8 plis 8, 8 plis 5 oubyen 5 plis 8, la bay 13. Fanmi l yo gentan tonbe. Sèlman 85 58, 58 85 ki rete pou vini. Ok? Donk la, m panse ke e se yon bèl boul la, paske lè n rive nan jodi a tou, n ap gen 0 2 k ap rale l pou imaj, paske 0 egal a 5 e 2 egal a 8. E pa la swit, nou pral vin jwenn 47 akonpanye de 77 ki ale 58 85. Donk, sètadi la se youn nan boul pami boul dat di jou fanatik yo ki ekstrèmeman pwisan. Ok? Dezyèm boul nou genyen kòm boul dat di jou la fanatik yo se 48 84. Ya, 48 84. Premyèman la fanatik yo nou genyen 32 ki rale l 23, 32 rale, alò 23 rale 48. Si 23 rale 48, so e 32 kapab e rale l tou. Se sa mwen vle nou konprann fanatik yo. Lè n ap fè kalkil bòlèt, fè l tou pou latak. Pa di ke se 64 ki rale yon boul e 46 pa rale l. Pa di se 32 ki rale yon boul, 23 pa rale l. Pa gen bagay konsa. Pa gen bagay konsa. Ou wè, yo fè nou konnen ke nan bòlèt la gen 100 boul e gen moun ki di li menm gen 101. Mwen menm, mwen redwi boul sa yo a 50. M redwi boul sa yo a 50. Paske, otomatikman, ou jwenn 23, ou tou konnen 32 avè l. Ou konprann li avè l. Donk, si ou gen yon boul ki rale yon boul la zanmi m, pa fè tèt di zanmi m. Lò, kòmsi, lè w gen 23 ki rale 48, 32 rale l tou. Epi kounye a la fanatik yo nou pral jwenn 14 ki se loupin 84 e nou gen 46 ki rale l lè 2 sans. Si n fè plis 20 sou 64 l ap bay e 84. Si n pran revè 64 ki se 46, nou fè plis 2 sou li, l ap bay 48. E pa la swit, nou pral vin jwenn boul menm fanmi avèk li ki se 57, 5 plis 7 li bay 12, 8 plis 4 li bay 12 tou. 81 rale l, lè nou fè mwens 1 nan 49, l ap rete 48. E la lè nou pral tonbe nan Georgia, n ap genyen 02 ki rale l, epi pou tèmine n ap genyen 47 lè nou fè l plis 1 sou li k ap rale l. Donk sètadi fanatik yo se yon bèl boul, pa neglije l, oke. Pa neglije l fanatik yo. Epi la, e nou genyen dènye boul nou la ki se 92. Ok, jodi a la se 9, se yon bèl boul dat di jou, kote ke nou genyen tou 32 ki rale 29 92, nou genyen 64 ki rale l, nou genyen 81 ki rale l, nou genyen tou 49 ki rale l, e pa bliye, yo bay 24 deja, e kounye a la yo vin bay 02. Donk, pliske yo bay 24, yo bay 02, twazyèm boul ki rete pou vini an se 29 92. E pa la swit, yo bay imaj li, ki se 47. 47 rale 92, paske lè nou genyen 9 ki egal a 84 egal a 9, 7 egal a 2, donk pa gen moun pa bwa la zanmi m, 92 la, li sou nou la. Ou konprann? Donk se yon bèl boul dat di jou zanmi m, e veye l, veye l zanmi m, e m panse ke nou kapab plis veye li, e veye, veye, veye 92, e bon, 92 la zanmi m, se yon boul lou li ye, men nou kapab plis frape l nan Nouyòk, ok? E plis frape l nan Nouyòk. An pasan, nou gen lòt operasyon sa yo ke n ap fè mwen la, e n ap fè 805, ok? 805 kòm loto 3 chif, ok fanatik yo? E antouka, anpil love pou nou la zanmi m yo, e mèsi avèk ou menm ki rete vizyone videyo a jiska lafen e chwazi kite yon jèm e ki pral pataje l. Bye bye fanatik yo, n ap kwaze nan live rezilta pita.